Mesye gad kote m manke mouri. Si m pa bay nèg la pawòl la m mouri. Nèg la tèlman chifonnen m mesye men menm sentiwon m detache nèg la kenbe m pou l bat mwen mesye. Hey bay ougan sa genlè fò m ba l vag wi. Sa m pral fè menn m pral rele ti bouzen papa pou m ba l zen sa. Gad nèg la manke bat mwen poutèt yon kou nou fè mesye. Gad bagay la pa bon vre monchè. Banm moute pi wa m al wè si m wè ti pousen pou m rele misye menn pou m di misye bagay m bay ougan sa m genlè ap bay vag. Nèg la sot manke nèg la sakaje m souke m yon ti pipi m ap sot fè nan raje a la menn. Nèg la pran m menn, mwen m panse vòlè k pral kenbe m la wi menn, tèlman nèg la sakaje m. Ban m tcheke ti bousen m pou m wè menn, pou m di misye bagay ougan sa m bay vag, m lave men m papa, m pa nan malpwòpte ougan sa ankò papa. Se ka tout tenten mesye, gad jan nèg la sot manke bat mwen anba mesye. Kyèètt! Fò m rele ti bousen pou m ba l koze sa. Vakabon an kwaze m mesye, si m pa ba l yon pawòl la m kaka mesye, si m pa bay misye yon pawòl la nèg la ap bat mwen wi menn. Ban m rele ti bousen pou m ba l koze sa. Gad yon tenten mesye! Oh! M manke mouri, m manke mouri. Ban m rele l, ban m rele l. M manke mouri. Se sa m rayi nan misye a, ou mèt fout rele l menn, li pap pran apèl la menn, nèg la ou gen pwoblèm wi menn, li pap fout pran apèl la menn. Se yon vye abitid wi menn. W ap rele nèg la pou di nèg la pwoblèm ou gen menn, nèg la pa fout janm pran apèl la menn, nèg la bay menn, kounya se nèg la te bat mwen la pou kont mwen. E li deja fout fè plis kòb pase m nan kou sa deja. M rele l ankò. Yo, yo, ti bousteng, ti bousteng, sa k ap fèt? A m poze menn, m poze, m poze, m poze menn, yo. Kote w ye la? Kote w ye la? Ou te gentan al lakay ou? Monchè sou ti plas la m poze anba rive kote m baz m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Yo, oh, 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 m sot manke mouri kolòn, manke mouri. Èske w sonje ti patnè nou te fè kou pou li a menn? Patnè k te malad nan pye a monchè nou te fè kou a pou li a menn. Wi menn yo, sa n te pran kòl la monchè, m sot kwaze a misye la patnè, misye kenbe m pou l bat mwen. Misye di yo pren an pa bon bagay, kou a pat bon menn yo, misye sot kenbe m la pou l bat mwen la menn. Yo, Ah monchè misye sot manke fèm mal pase la baz si m pa gen may monchè vini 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 kote m anba menn pou nou pale ah m pa gen anpil 4 monchè 4 map fini menn vini pou nou fin pale baz men m genlè ap bay sa vag wi men m genlè pap nan bay ougan sa ankò papa m genlè ap bay vag frè anh pa gen pwoblèm fè rapid map tann ou vin kote m vin kote m map tann ou pa gen pwoblèm bon mawozo wap vin kote m la papa. Sa ka fèt? Chita, chita, chita. M te bezwen la, chita menm, chita. La men, bò a m te monchè. Pa sonje chou son ki kalte chemiz sa sou men. Pa la pat pran dife sou nèg la menn. M pa ka viv san m pa met chemiz la non nèg. Monchè e pa sa m vin diskite avè w la frè. Wè afè bagay, wè m ap tou di w sa jodi a frè m. Wè afè bagay bay ougan pran kòb moun nan, m lave men m, wè, m lave men m, m pa nan bagay konsa ankò frè m. Kòman w konn lave men w? M pa nan bagay konsa ankò papa. Wè lè nou fin fè kou a sou patnè avè k te vin chache fanm nan? Pandan m ap pase kon a frè, lòt ti patnè k te vini k te gen pwoblèm nan pye bagay. Ti patnè flak la? Ti misye menm. Te gen pwoblèm nan pye a. M kwaze misye yon bon, yon sèl bout baton ap chache nou, m tande bagay pa bon, nou te di l ap bon sou 3 jou. Li sou nenpòt 3 mwa li pa janm bon. Nèg ap chache nou ak kout baton. Misye kenbe m, li souke m, li sakaje m. Manke tchwe m bas. Si m pa bay misye pawòl nèg la ap kraze m ak kout baton wi. Lach ou ye monchè. Lach m ye nèg la, nèg la gwo nèg pase m nan kout baton. Nou fin fè kou a nou fè nèt, ou pa ka pè misye poutèt sa? Li te tchwe m, m te mouri nèt, m te mouri nèt, m pa ta ka pè l non. E konnen w pa konn nèg la kenbe kòlèt mwen, li sakaje m, li souke m, li leve m. Zanmi, m pa nan bagay konsa ankò frè m. Ban m di w, an palan w ap di w pa nan bagay konsa, m gon zen pou ou. Sa k pase, sa k pase? Se pa, e pa vin pale m di m se nouvo bagay ou pral fè, m pa ladann non frè m nan. Non monchè sa, monchè. M pa ladann non zanmi. Koute m, koute m poko pale. Sa w gen frè m nan, sa w gen, sa w gen? M tèlman sezi ban m bwè ti dlo anvan pou m desann kèk sezisman. Mezanmi, m tèlman sezi. Bon, apa dyaspora menm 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 ta pral kenbe m mezanmi. M poko janm sezi konsa. M pa t janm panse si e te yon fo dyaspora l te ye vre non. Li pa ta ka ap met men sou mwen nan lari a konsa. Bagay sa fò m rele Figaro pou m esplike l. Figaro! Figaro! Vin pale. Sa w konnen menn, lè nou fin fè kou a. Sa w gen, sa w gen? M kwaze avèk yon ti fanm menn. Men jan m wè manzè a, men m pa t wè l non. Kounye a pandan m ap pase, m tande yon moun ap di, psst, psst. Kounye a m fouti kanpe. Lè m gade m wè yon bèl demwazèl menn, nan fòm lè m di w sa menn. Depi m wè fanm nan sèlman, gòje m gentan vale krache gout, gout. Sa nan sa m ye la, Se bagay fanm ki fè w vale krache yo gout gout ou ye. M di w nèg la sot manke tiye m ou pa pran lapèn ou pa di m konsa pou n bay sa vag ou nan fanm ki sot fè w vale krache gout gout. Pa vre? Ah monchè, si m pa t fè kou sa pou m te gen kòb la, fanm nan pa ta pran nan mwen monchè. Kòmsi ou pa gentan wè se kòmsi e kòb la ki te nan men w lan fanm nan bezwen? Gade yon gwo po! Manje kòb, bon l gentan ban m nimewo li ban m randevou, l ap vin lakay mwen. Ou pa fout met gwo chemiz sa w pou granmesi. Men mwen. Chita non. Bon bagay wi m rele w pou m esplike w la. Ou wè avan lòt lè m te sòti a? Wi. Gon mesye ki manke m pa menm m pa rele sa kadejak paske nan lari pa ta ka fè l. Li manke met men sou mwen. Mèsi wi. Bon nèg yo di m konsa ke yo fin fè travay la pou mwen depi m touche fi a, m sipoze gen aksè pou m al lakay mwen avèk fi a. M touche fi a vreman vre, fi a tire m kou. Sa ke sa nèg yo fè pou mwen pa bon. Epi nèg yo pran tout kòb sa nan men m, e bagay yo a pa bon. M ta al kay nèg yo, m pa konn kot kay yo ye. Sa m ap fè? M ap oblije retounen kote ke nèg yo te fè bagay la pou mwen pou m wè si m pa wè yo. Epi dayè m pa nan pyès, m pa nan pyès tiri tchitchi avèk nèg sa yo. Depi m rive m ta jwenn nèg sa yo gade kraze m ap kraze anba kout baton pou m fè nèg yo remèt mwen kòb mwen. Paske nèg yo pran kòb mwen nan lib. Nèg yo pa gen dwa pran kòb mwen konsa. M pa kwè nan bagay sa yo. Kounya nou te fin pale apre sa lè m al sou plas la avanyè la epi tou m wè li kanpe kounya la pandan m ap pase li bap li kenbe m. Kounya pandan l kenbe m nan, kounya m mande sa l gen. Kounya la epi tou menm kote a, l ap di m pou m al lakay li bagay. Kounya m di kòman fè pou m al lakay li a, wè tout bagay sa yo, m pa kache de di w, se akoz de ou menm tout bagay sa yo ap rive m. Ki jan akoz de mwen menm nan? M pa t voye w pati pou mwen akoz de mwen menm. Ou pa ka pale avè m konsa Figaro, fò w ka konprann mwen lè m esplike w yon bagay. Ou tande sa m di la fò w ka konprann mwen. Baz mwen, sa k ap fèt la? Oh, ah, monchè, ou fè m sote. Ah, eskize m wi menn, pou petèt baton, ou pa bezwen enkyete w. Sa k ap fèt la menn? Anfòm wi baz. Men, bagay sa ou pa ka ap mache avè l sou moun konsa. Monchè, ban m esplike w menn. Ban m esplike w. Di m non, poko di m non. De nèg m ap chèche la menn. Rezon k pèmèt ke m ap chèche nèg yo, e m pa bezwen fin esplike w tout kòman koze a te kòmanse e kòman l pou l fini. Ou konprann sa m vle di w lan? M ap jis esplike w yon ti kal ladan l. Nèg yo jis fè yon travay pou mwen. Nèg yo fè yon travay pou mwen, nan travay la nèg yo fè pou mwen an, mwen panse travay la t ap bon. Men nèg yo fè travay la pou mwen, m wè travay la pa mache, anyen pa mache nan travay la, donk m te oblije retounen vin la a. M ap chèche nèg yo kote nèg yo te fè travay la pou mwen paske m pa konn kay nèg yo, m pa ka jwenn nèg yo menm. Pou m byen di w, nèg sa yo menm, sa yo ye? Yo se bòs mason oubyen m pa konnen? Ki jan de moun yo ye? Monchè, nèg yo pa travay, e pa travay sa yo menm, travay sa w ap di a, e pa travay sa yo. Se yon jis yon ti bagay tou senp, yon ti bagay e gason a gason, yon ti bagay maji nèg yo te fè pou mwen, ou konprann? Oh, bagay maji. Wi men, yon ti bagay. Men nèg yo se bòkò. Bòkò nèg yo ye. Gen yon bòkò a, vrèman bòkò a, bòkò a rele Ti Pousteng. Bòkò a rele Ti Pousteng, li gen yon lòt anmatè k avè li, ki rele, kòman li rele ankò? Li rele Keli. Mò sezi menn lè m di w ti bousten nan ou genlè rekonèt nèg yo? Non monchè, m gen dwa sezi men m ap tann esplikasyon an ban m nan fò m tande w. Ah ok. Kon chemiz sa yo sou pou granmesi, li ba w randevou, li ba w nimewo. Èske l vin lakay ou deja? L ap vini. Èske lè w rele l ou jwenn li? M te eseye rele l on fwa, m pa jwenn li. Papa. Non, telefòn li gen dwa dechaj. Telefòn li gen dwa dechaj. Gade yo manje ti kòb li a. Okontrè, m pral menm kote a ankò pou m ka kwaze afè fanm nan ankò. Ou wè, m ap fè foto l, m ap montre w foto l. Kounya la, ou kwaze avè l ankò pou w ba l yon lòt kòb ankò. A monchè, ou wè pou dèyè fanm sa menm. Depi ou wè fanm nan menm. Monchè, antouka frè m, ban m di w, ban m di w frè m nan, ban m di w. Bagay fanm ou an pa enterese m. Se rele pou m te rele w pou m te di w, nou pa nan bagay sa ankò. Monchè, afè bagay w ap di w pa nan bagay sa. Ok, men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. N ap fè yon dènye kou. Pase ti mwayen m te genyen an sa gentan pase deja m pa gen ankò. N ap fè yon dènye kou. M te di misye konsa, se sa, se sa nou te fè pou li a. Ou konn sa koukou m kote m pral bon sou misye baz. Se lè m di misye sa k gen menm, nou te di w pa pale a moun, èske w pa pale a moun? Misye di lè l rive lakay li a, gon frè levanjil ki te vin lakay li a ki te vin ba l levanjil. Men m kote a m tou di misye konsa, se levanjil la k antre a ki gate bagay la. A wi monchè, e sa k fè m pase? Se pa sa zanmi. Nèg sa t ap demoute m anba kout baton frè m. Nèg sa t ap mete m pak an pak anba kout baton zanmi. Ebyen, n ap kontinye travay nenpòt sa t vini. Zanmi nou p ap kontinye travay, men sa m ap fè. Kòm m di misye pou l tounen pou nou refè l pou li. Depi wè nou fin fè sa frè m, m tou mawon, m tou kite zòn nan papa. M pa nan bagay konsa ankò, bagay ougan sa m pa ladann. Tande frè m. Epi tou m deja ap dòmi m ap fè vye rèv frè m nan. Bagay ougan sa genlè ap swiv mwen pou tout bon frè m nan. M deja ap dòmi m ap fè vye rèv, m te anvi kite sa lontan. Mwen m pa ka fonksyone san li. Ou pa ka fonksyone san ougan? Bon, li t fè, wè, fanm kòmanse ap tcheke m, wè m chanje kou nan, wè. Wè ou menm, wè sa m ap di w la? Pantalon bagay, men e gras avèk kou a. Fanm kòmanse ap tcheke m, e lanmò m wè k ap tcheke m. Pase jan nèg sa sot kwaze m anba, li sot manke tchwe m. E fanm k ap tcheke m, e lanmò k ap tcheke m, tande. Perèz ou gen, antouka si w pa vle mwen, m ap travay pou kò m. Papa. Ou pa gen papa nan e mwen k ap fè tout sa m kapab pou m pou m fè w on moun demen si Dye vle, Figaro. Fò w ka konprann mwen. Ou pa ka pale avè m konsa Figaro. E paske w di ou e akoz de mwen, mwen m pa pale mal avè w. E paske w di akoz de mwen, e pou sa ou wè m pale konsa avè w. Nèg yo te fin fè travay la pou mwen m ale, m wè travay la pa mache. M te oblije vin ap chèche nèg yo menn, ou konprann? Epi nèg yo te ban m garanti ke travay la ap bon. Sa k fè m oblije pran bra sa, paske m gentan wè nèg yo se yon kou nèg yo fè sou mwen. Men yo men tou, lè yon nèg ba w kòb baz, pa bat nèg la konsa. Epi tou, ki jan de travay? Pou fanm yo te fè travay la pou ou, bagay sa yo oubyen pou frè moun? Monchè, w di a menn. Se yon ti fanm m ap koze menn. Byen tou, m pa t, m te wè fanm nan sou yon plas yon sèl fwa. Epi m vin pa wè fanm nan ankò. Epi nèg m ap di w ki rele Kelly a, misye vin jwenn mwen sou plas la bagay sa yo m chita. Epi m ap panse avèk fi a. Epi se menm kote a misye di m konsa, o li ka ban m yon nèg ki ka fè yon travay pou mwen ke m ap jwenn fi a, a menm lè m pa konn kot fi a rete. Kounye a m te jis kwè nan nèg yo, nèg yo fè travay la pou mwen epi anyen pa mache. Genlè nèg yo genlè bon sou mwen menm. Kounye a e sa k fè m t ap mande w enfòmasyon si w pa rekonèt nèg yo, si w pa wè nèg yo pase nan zòn nan menm. Wi menn, se poutèt sa, ou wè m avèk baton sa nan men m nan la, m t ap chèche nèg yo, m p ap ba w manti, si m te jwenn nèg yo, yo m t ap fè gwo dyèl avèk nèg yo. Monchè, M t ap fè gwo zen a nèg yo wi menn. Kòm m wè ou pa sou konprann mwen Figaro, antre nan chanm. Timoun nan pa janm mete l nan pozisyon pou l konprann se ou ki tout li, ou papa li, ou manman l. Li pa janm mete w nan pozisyon pou l ka konprann ou. M pa wè kisa m dwe fè. Franchman m pa wè kisa m dwe fè. Frè m nan, antouka frè m nan m di w m pa ladann ankò aprè dènye kou sa nou pral fè sou misye a, nou tou bay vag. Ou tande zanmi m nan? Ou tande vye frè m nan? Antouka kòm mwen yo gentan manje kòb ou a fò w travay vre pase ti kòb sa w te fè avè yo manje l. Ou kwè, tande imajine w ban m di w Paul, ou kwè w pase kòb la nan men w di m w ap kontwole pa vre? Wi. Fanm nan wè w li rele w. Depi kilè fanm te fout konn rele nèg pou l koze a nèg konsa? Depi kilè? Ou pa gentan wè ti mwayen an k nan men w lan li wè la, li bezwen pran l nan men w. Kounya w di m l ap manyen ti baboujo pati la. Fanm nan renmen m tou monchè. Tèt ou pa. On sèl fwa l wè w la li te gentan renmen w. Èske w konn ap mache fanm rele w? Natirèl m pa konn ap mache ak kòb nan men m, yo pa wè kòb nan men m, yo pa ta ka rele m. Men fanm nan renmen m. Ok ban m di w bon. Konbyen fwa w konn ap mache, ok ban m pran egzanp trè senp avè w. Lè w potko gen kòb èske fanm te konn rele w? M konn pral achte, manman m ban m kòb la m kenbe l nan men m, fanm wè m yo pa janm rele m. Yo pa janm rele m. Anben sa m pral di w, Paske ti kòb ou pral achte a, lè y ap voye achte, y ap voye achte 2 pè a anba ou, a fanm ta pral pran sa nan men w. E pa vre monchè, lè sa m te. Pil kòb sa nou fè anba, e li wè nan men w l ap fè l rele w. E pa vre monchè. Monchè. Zanmi, e kòb ou l ap manje, tande. Ban m di w, lè sa m te piti, kounye a m grandi, monchè, m ka bay fanm nan bon sèvis. Okontrè la, se yon patnè m ap tcheke la, pou l ban m yon ti bagay la. Yon legim! Yo di m legim nan pi bon, yon sòs pra menm. On legim? Anben oke frè m nan, anben kòb ou l ap manje zanmi m nan, kite l manje kòb ou a. Bon, ti wè dènye kòb nou pral fè anba? M ap ni pran m tou sove patnè. Fanm nan, fanm nan. Sèl ti konsèy m te ka ba ou. Wi, m ap tande. Dayè nèg yo ou di m se de nèg, pa vre? Wi. M pa ba w konsèy pou rive avè baton nan bouda nèg sa yo non frè m. Paske m pa vle pou anyen mal ta rive w bagay sa yo, men se mwen m pa konn moun w ap di a, m pa konn bòkò ki rele Ti Pousten oubyen Ti Pousteng nan, m pa konn nèg sa yo frè m. Chache ri, lè w rive pi wo mande enfòmasyon pou wè si w p ap jwenn yo tande frè m. M pa konn moun sa yo. Ou konnen mwen m pa twò nan bagay bòkò. Se sa k fè m pa bagay. Mwen dayè, tout moun mwen ye levanjil, sèl mwen ki pa twò bagay. Enben oke men, pa gen pwoblèm non baz mwen. Mèsi pou enfòmasyon an, m ap kontinye chèche. Pa gen pwoblèm. M pa konnen, m ap kontinye sou wout sa. Non, non, m pa pral nan diskisyon. Depi w ban m konsèy la, konsèy la ka bon pou mwen, konprann. Sèlman m ap toujou chèche nèg yo si m jwenn nèg yo. Pou m pale avèk yo, pou m di yo bagay la pa bon. Si yo ka refè bagay la pou mwen, y ap refè l pou mwen, si yo p ap ka refè l pou mwen tou. Epi, m ap bay vag, men m konnen sa nèg yo pran nan men m nan, yo pral bay li pi devan, ou konprann? Men pa gen pwoblèm, big. Respè wi, menn. Ok, n ap menn. Oh, tande yon koze, e pa tout nèg nèt depi yo bezwen vin mande lesaj nan bouda nèg yo, nèg sa nan bouda nèg yo. Enben nèg sa yo m se vòlè wè. Bon, m pap ret la non, paske se yon twazyèm vini, li pap bon pou mwen. M pral lakay mwen. Fanm nan gentan anbrase m wi menn. Woy, vin anbrase w la kounya nanm ou ale, tèt ou pati, ou ba l tout sa k te nan pòch ou. E wè pou ta wè fanm sa. Ou te ba l tout kòb la wi. Kijan m pa ba l? Tonnè krazèt men si m konnen fout 500 goud m te ba w sèlman. Fanm nan ka fin dòmi avè m menm wi. Si m konnen. E pa pou m vin lakay fè yon 2 segond non. Vin lakay 2 segond, 2 segond, ban m di w yon pawòl. Si m te konnen sa w ta pral fè nèg kraze m te fout ou 500 goud sèlman m te pran rès kòb la. A monchè! Kòb la fè m mal. Wè m te gentan ba ou li fè m mal. Fanm sa monchè m deja. Antouka frè m, n ap fin fè dènye kou sa nou bay vag tande. Tande frè m. Pa gen pwoblèm chèche tcheke misye. Ou mèt travay pou kont ou e bay tande frè m nan. Ok. M tou fè kou sa nou bay vag. Ou tande zanmi m nan? Apre sa frè m nan m p ap travay ankò. Men monchè, m pap twò rete non paske kote fanm nan, m te wè fanm nan anba, m prale menm pou m ka wè fanm nan. Ou prale pou al veye l? A monchè, m pral kot fanm nan monchè, m ap wè l anba monchè. Alò non frè m nan, antouka frè m nan, m di w apre kou sa nou bay vag zanmi m nan. N ap pale monchè. Antouka, e bòn chans frè m nan, ap toujou manje kòb ou tande. A, m pap okipe w. Tande mawozo de nos jours. M pap okipe w monchè. Mawozo 2020. Sa misye ap pale konsa la mesye?